Sa gen la tout fanatik Jiji Prod. Jodi a m vini avèk yon bèl istwa. Bon, m pa di istwa yon, m pa di istwa non. Men yon bagay ki pase m avanyè. La m vin montre w ke ou sipoze toujou konpòte w byen nan nenpòt kote w ye a. Ou konprann? Sa vle di nenpòt kote w ye a, ke konpòte w byen se sa ki pral pèmèt demen si Dye ve ou ka debouche yon lòt, yon lòt, tankou yon lòt soti. E lòtrejou m rive yon kote, m nan yon ran. Ran long, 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 long. Tankou m ta pral regle yon bagay. Men, m pa t ap pase diran jounen an. Paske bagay yo te vrèman difisil, te gen anpil moun, gen moun se tounen y ap tounen, yo dekouraje. Menm kote a, lè m wè m vle dekouraje, m pral kite liy lan, m vin jwenn avèk yon kondisip mwen, yon kondisip mwen m te konn tankou trete byen. Li te konn toujou nan klas la, li pa t janm nan joure lòt, ou konprann? E m vin jwenn ak kondisip sa, epi se kondisip sa ki vin ap ede m, tankou li te deja devan, epi li fè tout tramite pou m kapab pase, tankou li ban m yon nimewo pou m kapab pase, pou m regle sa m ta pral regle a, e se te yon bagay ijan, ijan, zanmi pa m. Se jis pou m montre w, èske si kamarad sa ki fè tout tramite tankou pou m kapab pase nan ran an, si m te konn konpòte m mal avè l, m te konn tankou goumen avè l nan klas la, konpòte m mal, tankou fè de bagay ki pa bon, oubyen mwen menm m te konn ap konpòte ak lòt timoun, kòmsi w vle, jounen jodi a, li pa t ap ede m nan sans sa. Sa rive m souvan. Se jis montre w nenpòt kote. Li pa bezwen lekòl nan travay, nenpòt kote w ye a. Toujou gen yon bon konpòtman. Pa di konsa se figi moun w achte, non. Lè w saj, tankou ou toujou jere silans ou yon jan. Tankou gen de bagay ou pral di, tanpri w di, jere silans lan pito. Depi ou konnen ki ka deranje zanmi w lan, prefere w jere silans lan, e pa ipokrit ou ipokrit non. Ou jis jere silans lan pou kapab kontinye amitye a. Paske gen yon bagay ou di yon moun, kwè m si w vle, pou jis li mouri l ap toujou kenbe l. Malgre ou ka pa di l nan sans ke l konprann li an wi, li menm li ka pran l nan sans pa l. E sa ka rive li vin pwodui de bagay ke ou pa t panse, li menm li vin nan imajinasyon. Paske nou chak gen pwòp e kijan nou ka reyaji anvè yon sitiyasyon. Ou konprann? Sa di se la m vin montre w ke nenpòt kote w ye a, ke w Ayiti, ke w Chili, ke w Brezil, ke w Etazini, nenpòt kote w ye a, konpòte ke ak yon lòt nasyon, ke ak nasyonalite, ak e kòm m te ka di sa, Ayisyen parèy ou, konpòte w byen. E demen si Dye vle, w ap rekòlte yon bon rezilta. Paske moun saj pa janm fini mal. Moun ki ap fè sa k byen pa janm fini mal, paske Bondye toujou gen yon rekonpans pou yo alafen, menm lè w tande y ap soufri, paske moun ki gen kè sansib soufri anpil. Sa se youn nan bagay m ap di w, moun ki gen kè sansib soufri anpil. Depi kòmanse sou mwen, m se yon moun ki gen kè sansib. M toujou fè moun konfyans, paske m toujou panse, menm jan m fè moun nan konfyans lan, li fè m konfyans tou, oubyen menm jan m bay moun nan mwen menm nan, li ban m li menm konsa tou, poutan non. Poutan non. Enben se sa m vin di w jodi a. Sa vle di toujou gen yon bon karaktè nenpòt kote w ye pou w kapab toujou atire moun vè ou e nenpòt kote w rive pou nan di, a entèl, a bon moun, m ap jere miche, m ap fè tout sakrifis pou m jere miche paske miche se yon bon moun, si te nan plas sa tou, li t ap jere m. Se konpòteman sa ou dwe genyen nan lavi w. Dakò? Like, abòne tout videyo yo, pataje yo, e se sa k pral pèmèt m fè dè e dè videyo pou ou. Ok? Baw!